Nan yon mond kote teknoloji ap evolye, edikasyon pa ka rete dèyè. Jodi a, mwen nan vil Jeremi, mwen nan lokal Tech for Kids, kote ke mwen pral fè nou dekouvri ansanm yon fòmasyon ke Tech for Kids lanse nan lide pou yo kapab fòme pwofesè yo nan domèn teknoloji, pou yo kapab konprann outi dijital yo, kòman sa fonksyone, sa ki pral pèmèt yo anseye pi byen. EduConnect se non pwogram sa a. Ann al dekouvri ansanm kisa inisyativ sa ye, kisa ki kache dèyè l, pandan ke nou pral fè yon ti pale ansanm avèk responsab yo. Non pa m se Marthe Edelyne Auguste, mwen se enfòmatisyèn e manadjè EduConnect. Èske w kapab di nou kisa pwogram EduConnect lan ye? EduConnect se yon pwogram IT ke Saint Francis School of Technology, an patenarya avèk Tech for Kids, pote pou pwofesè nan Jeremi. Nou te jije bon ke an 2026, kote teknoloji ap avanse, li nesesè pou yon pwofesè ka itilize zouti teknolojik yo. Konsa, y ap kapab bay yon ansèyman ki pi efikas. Poukisa nou te santi li enpòtan pou nou te lanse yon pwogram konsa nan Tech for Kids? Lane dènyè, mwen te gen yon pwogram mwen t ap dirije e nou te konstate ke pwofesè yo gen nan enkapasite pou itilize yon òdinatè. Nou te jije bon ke menm jan elèv yo gen kou enfòmatik, pwofesè yo dwe genyen l tou. Se sa k fè nou vin avèk pwogram nan. Èske w kapab di nou pou kiyès pwogram nan fèt egzakteman? Kiyès ki kapab aplike ladan l? Èske fòk moun nan deja konn òdinatè? Ban m yon ti detay anplis. Pwogram nan, ou pa bezwen konn anyen nan òdinatè pou w vini. Se sa k fè n ap kòmanse alabaz pou nou ale pli lwen. Pwogram nan fèt pou ni etidyan lekòl ki nan lekòl nòmal e moun ki deja pwofesè. Non mwen se Woljani, mwen se enfòmatisyèn e mwen se konsiltan sou pwogram EduConnect lan. Èske w ka pale nou de kisa pwogram nan ye e se kisa ki anndan pwogram sa? EduConnect se yon pwogram ki la pou ranfòse kapasite pwofesè yo nan domèn enfòmatik. La, anndan pwogram sa a, nou genyen enfòmatik biwotik ke nou ap bay pwofesè yo. Nou genyen pwojektè nimerik entèraktif. Pwojektè entèraktif lan pèmèt ke pwofesè lan li kab entèraji avèk zouti teknolojik yo e timoun yo kapab entèraji avèk zouti teknolojik yo pi fasil e pi rapid tou. Èske w ka fè yon ti pale mwen de metòd aprantisaj yo? Èske fòmasyon sa a plis teyorik oubyen pratik? Nou kab di ke fòmasyon an la plis pratik ke teyorik. Paske nòmalman nou gen materyèl yo ki deja disponib, nou genyen pwojektè yo ki deja la sou plas, e nou genyen tou de document viewer ke n ap prezante anndan fòmasyon sa a ki ap vrèman trè pratik pou pwofesè yo. Ki enpak ou panse yon pwojè konsa kapab genyen nan kominote an? Enpak ke pwojè a ap genyen sou kominote an, se ke nan 2 zan oubyen nan 3 zan k ap vini la a, tout pwofesè ki nan depatman Grandans lan ta sipoze an mezi pou ke yo kapab itilize zouti teknolojik e enfòmatik yo pou ke yo ansenye pou timoun yo yo menm yo kapab aprann pi byen e vin pi pèfòman dans le futur. Yon pwofesè ki ta deside patisipe nan pwogram nan, kòman pwosesis lan ye? Yon pwofesè ki ta deside patisipe nan pwogram sa a, nou genyen yon sesyon, yon seyans denfòmasyon k ap fèt le 14 mas 2026 k ap vini la a. L ap kapab vini e atravè seyans denfòmasyon sa a, l ap jwenn tout enfòmasyon ki nesesè ke l ap gen bezwen pou patisipe nan pwogram nan. Ok. E si yon moun ta vle enskri, kòman sa ye? Li ka pase? Donk, si yon moun ta vle enskri, l ap pase egzakteman nan lokal nou ki sou wout Bòd lan, nou ka di lokal Tech for Kids lan. L ap enskri pou sèlman 1000 goud e menm nan seyans denfòmasyon an, moun nan kapab vini e l ap ka enskri tou. E vwala, jan ke m te anonse l lan, m te di ke nou ta pral fè yon ti pale avèk responsab pwogram nan pou kapab esplike nou vrèman kisa ki anndan pwogram nan. La li vrèman klè. Jan m te di l nan kòmansman an, dènye moman sa yo nou ka wè jan ke teknoloji ap avanse. Yon pwofesè ki nan domèn edikasyon k ap ansenye, li plis ke enpòtan pou ke ou metrize outi nimerik sa. Donk pwogram sa a, se pou ou li ye. Donk nou ankouraje chak grenn pwofesè ki nan depatman Grandans, ou se pwofesè deja, ou se yon etidyan, ou kapab vini patisipe nan pwogram sa. Lansman pwogram sa a ap fèt egzakteman samdi k ap 14 mas 2026 nan vil Jeremi, nan lokal Tech for Kids lan sou wout Bòd lan. nou ankouraje nou vini, se egzakteman a 3 zè, vini patisipe nan lansman pwogram sa. E ou menm ki se pwofesè, m ap redi w sa ankò, pwogram sa se pou ou l ye, fòk ou vini pou w kapab anrichi konesans ou e sa ap pèmèt ke nou retransmèt pi byen lè nou ap fè kou. Mèsi chak grenn moun ki t ap gade videyo sa, sonje abòne avèk platfòm nan.